Watching Caribbean Images, Philippe Bouchan on today's show, special coverage news in Haiti, also Caribbean community in New York. Sa k ap fèt election with Jumaane Williams. Sa k ap fèt nan kominote a, anpil aktivite. N ap raple w 18 me pral rive, Haitian Flag Day, May 18 is coming up soon. A big celebration for the Haitian community. Caribbean Images, rete branche nan pwogram sa, anpil aktyalite. Happy birthday to Miss Sushi in this show. N ap raple w tou, Reverend Fabless, congratulations, 10th anniversary celebration. Rete branche avèk Caribbean Images. Stay with us for a pause. Accountable. The big money interests, we are watching, we will speak out. No matter who holds this job, their strength and their obligations come from the people they represent. As your public advocate, I will spend each day listening to you, my fellow New Yorkers, and taking action. We can create a New York City that is just, equitable, affordable, and accessible. We focus not on our constraints, but on possibility and potential for our city. Yes, sir. Tonight we can celebrate, and then maybe we can rest. But tomorrow, we have to take the cause back up. We cannot wait, we cannot stand still because the challenges of our cities are too great. But the opportunity to create transformative change is even greater. And so, as Dr. King said, we must keep moving forward. Say something about the election night. It took a lot of work from a lot of people to get a victory tonight. All right, this is Jumane's mom right here at Cafe Omar, talking to Caribbean Images right here. A victory night for Jumaane D. William right here in Brooklyn. Caribbean Images. Peter Bouchan and Mr. Gerard Cadet from 1199. Sa k ap fèt? Anfòm, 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 anfòm. Ou konnen nou pa nan ras pou nou pèdi. Sa se yon viktwa ki kòmanse, nou pral voye pi devan toujou. Kon Jumaane fin monte la, kounye a nou pral voye Farah Louis ale nan sit li a, nan City Council. Tèt chaje, tèt chaje. Sa k ap fèt, sa k ap fèt la pou City 45 distrik la? Enben, City Council la, kounye a la, nou gen anpil moun k ap kouri, ki deja prepare pou kouri deja, kounye a gen prè de 8 moun. Men nou gen yon grenn Ayisyen so far, se Farah Louis, ki te depite Chief of Staff pou Jumaane depi konbyen ane? Se li menm nou pral voye monte kounye a la, pou nou kab genyen yon lòt Ayisyen nan City Council la. Gérard Cadet, pale nou de anpil Ayisyen nou gen kounye a nan elected nan New York. Nou si tèlman genyen, nou pa ka konte. Non, se yon travay ki kòmanse, travay la pako fini. Nou gen plis pou toujou, paske kounye a nou gen yon jenerasyon jèn k ap monte kounye a la, ki vrèman kalifye, nou gen yon pepinyè ki anfòm, byen kanpe, solid. Apre sa, n ap pran tout chanm ki genyen yo. Depi se sa nou kab kontwole, n ap kontwole yo. Gérard Cadet, all the best, keep up the good job. Nou konnen ke san ou menm, san 1199, Patrick Gaspard, tout lòt ekip 1199 yo, travay, tout Ayisyen sa yo pa t ap nan ofis. Keep up the good job. Sa se yon travay ki kòmanse, men avèk sipò kominote a, n ap avanse pi devan. Mèsi bokou. Anfòm. All right, Caribbean Images right here with Gérard Cadet from 1199 right here in Brooklyn. What's up, how's election day? Caribbean Images. Yes. Can you tell us today election? How was it out there? Oh, the numbers look great. Jumane's doing a fantastic job at the polls, so we're excited for him, and we know that he will be our next public advocate. All right, and what's next? How do we expect Farah Louis for city council? Yes, I am running for city council in the 45th district in Brooklyn. I'm really excited. All the best. Monique and my man James. Yes, hi, how everybody? Hi, it's exciting, excited. We're ready for Jumaane, our next public advocate, Jumaane Williams. All right, I can't match that, but trust me, Jumane's gonna pull it off tonight. Yes, that's a prophecy. Yes. That's a prophecy Yes. for me. All right. Wish all the best. Yes, all the best, all the best. Jumaane Williams. All the way, all the way. All the way. Jumaane genyen eleksyon an, se te yon eleksyon ki te yon ti jan tough pou misye. Donk nou byen kontan ke misye ap fè, misye fè yon bon public advocate. Se avèk yon gran plezi ke nou la nan Victory Party a pou nou congratulate Jumaane Williams. E an menm tan tou pou nou konnen ke plas li ap vid, gen anpil kandida, men nou konnen ke Similien te ansanm avè nou depi lontan. Nou konn sa Similien deja fè e ke nou menm pwochènman nou espere ke piblik la chwazi yon lòt kandida ki valab menm jan ak Jumaane. Thank you, thank you. Mèsi. Bon anniversaire. Reginald. El aniversario de nuestro amor. Y hoy estoy aquí tan solo, celebrando mi dolor. Fuimos amantes una vida, pero esa fecha no cambió para mí. Y hoy que es tu cumple. I have a dream that one day every valley shall be exalted. I will defend the innocent with instruments I use to bend your intellects and wipe it like the internet. My spirit's finger. Yeah, Caribbean Images with me, Souchy Sanchez, 55th birthday right here in Queens. What's up? Hey, Mr. Peter, how are you, Caribbean Image TV? All right, all right. I see you happening with a lot of hip hop, R&B. What's up with this big birthday party? Well, my name is Chuchi's Milkshake Events. I have events here. I welcome all upcoming artists and entertainers, poetry, dancers, everything. I provide a platform for all artists. So tell us a little bit about you since you're celebrating your birthday. Well, this is my birthday. I'm turning, I'm not going to tell you that, guys. But anyway, I'm here with Caribbean Image TV, and we have a lot of people inside. We have over 15 artists. We had a terrific DJ in the house, a legendary DJ, DJ Kendu from Infinity Machine. So I represent Springfield Gardens, Queens right now, and we have events and we stick together here. It's a big night for you, huh? It is a big night. I'm turning 55. You rubbed it out of me, Caribbean Image TV guy. Yes, I want to thank you for coming out of Martin Luther King Award dinner then. Yes, thank you for having me. It was such a pleasure to be there with everybody. Miss Waters, Mr. Jabari, everybody was there. It was great. So anything coming up with you? Yes, I do. I have other events coming up. I will be celebrating at South Queens Parents Conference meeting. It's at JHS number 8 school in Southside Queens. We're collecting donations for the after-school program. It's a nonprofit, so we're helping the children have all of their items that they need to have fun for the rest of the school year. All right, big up Brooklyn, big up Queens, big up Far Rockaway. And shout out to Chuchi's Milkshake Events. You can find me on Instagram at Chuchi Milkshake underscore events, or you can find me on Chuchi Saunders Facebook page. Please come out and enjoy some of the celebrations. And we have an artist came from Canada. Come say hello to the people of New York. Right here, he came from Canada, Toronto, very far to celebrate with Chuchi Saunders. Come say hello. Hey, hey, hey. Yo, shout out everybody. My name's Chief Rekka. You know, I came here to celebrate Chuchi's birthday, you know what I'm saying? I came all the way from Toronto to 6, you know what I'm saying? Yeah, yeah. Chief Rekka is the second time performer here at Chuchi's Milkshake events with me, and we so appreciate the support. And we've been working on some little unfinished business, so stay tuned, follow Chuchi's Milkshake events, and also follow Chief Rekka, Toronto, Canada. Thank you, thank you. All the best. Thank you. All right, Caribbean Images, big shout out to Chuchi. Happy 55th. Caribbean Images 50 in the making. 2019, big year for everyone in Queens, New York City represent. Shout out to Caribbean Image TV. It's not just about Caribbean. Peter Pouchon and Caribbean Image TV is for the people. So stay tuned to Mr. Peter Pouchon. Yes. Caribbean Image, Peter Bouchon, si yon moun di m pa gade l, se yon voye m al fè. Bon, non pa m se Ersène Clergé, m ap pwofite pou m envite nou tout nan yon sipèb demi maraton ke Les Cayes Marathon ap òganize nan jou k ap dimanch 14 avril 2019 apati de 6 è 30 nan maten. Kous la ap kòmanse Kavayon pou l vin fini Kafou Forèl. N ap envite tout atlèt ki enterese nan aktivite kouri, kit ou nasyonal, kit ou entènasyonal, kit ou pwofesyonèl kou amatè, n ap tann nou tout dimanch 14 avril 2019. An gwo, mwen menm m ap di nou se yon wikenn espesyal ke l ap ye e m ap tann nou tout Okay. Pou plis detay, nou kapab rele nou nan 509 42 25 56 17. 509 42 25 56 17, sa se nimewo lokal nou, oubyen ou kab rele nan nimewo entènasyonal la, ki se 917 405 88 34, oubyen pou plis detay ou kapab vizite nou sou sit entènèt nou ki se www.lescayesmarathon.com. Apati de la, ou kab gen yon ide de kisa k ap fèt, kijan ou kab patisipe, kijan ou kab kontribye. E kòm mwen di w, e maraton an deja fin planifye, se dènye ti pwen n ap mete la pou evènman an rive reyalize. K ap dimanch 14 avril 2019, apati de 6 è 30, m ap tann nou tout. Caribbean Images Peter Pouchon, sa k ap fèt nan kominote a. N ap raple w nou prale nan nouvèl nan peyi Dayiti, anpil aktivite, peyi a cho, mobilizasyon pou ou ranplase prezidan Jovenel Moïse, premye minis PM Jean Henry Céant, anpil pwopagann peyi a, pwoblèm pou peyi a, pitit peyi a ap mande sa k ap fèt avèk lakay. Nou prale nan nouvèl nan peyi Dayiti. Stay with us for the latest news in Haiti. Sètadi, yo pati ak tout zam yo tou. Donk, pèp ayisyen an, nou livre a nou menm. N ap di vandredi 22, Lasalin, Solino, Bèlè, Gran Ravin, Matisan, Petyonvil, depatman Nò, tout kote nan peyi a. Jèn gason, jenn fanm, inivèsitè, nèg nan klas mwayèn, nou di n ap lanse operasyon kle kou a e toutotan Jovenel Moïse pa toufe, nou p ap lage l. Assad Volcy, toujou nan aktyalite politik lan, pati Emèjans Patriyotik anonse patisipasyon l nan manifestasyon ki anonse pou jodi an pou kontinye egzije demisyon Prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa a. Dirijan pati an di yo regrèt lanmò plizyè manifestan ki tonbe anba bal polisye nan kad dènye mouvman mobilizasyon yo. Pati politik Emèjans Patriyotik kontinye plede an favè yon tabou laraza. Tabou laraza wi pou rive chanje sistèm politik la nan peyi Dayiti. Repòtaj Jean Paul Lundy. Nou pa ka pa salye kouraj moun nan katye popilè yo, pandan n ap solidè avèk yo, anpil manman ak papa pitit ki pèdi moun nan batay sa a. Plizyè moun tonbe anba bal lapolis pandan dènye manifestasyon kont rejim an plas la. Viktim yo, tout se jenn ki pa t gen chans rantre lakay yo. Sekretè egzekitif Emèjans Patriyotik la Erol Eliane konsidere viktim sa yo tankou se sòlda ki tonbe sou chan batay. Moun Tigwav ki tonbe, moun Jakmèl ki tonbe, Gonayiv ki tonbe, yo tonbe paske yo t ap mande jistis sosyal, yo t ap mande jistis nan dosye Petwo Karibe. Yon jenn gason avèk drapo peyi a anvlope l ki tonbe nan batay sa a, nou pa ka pa deplore l. Militan an gen yon lòt pwen li soulinye, arestasyon plizyè dizèn manifestan. Pou lapolis, se moun ki t ap fè dezòd. Men Erol Eliane bò kote pa l, pale de prizonye politik. N ap denonse tou de prizonye politik ke nou genyen nan men mesyedam sa yo ki nan pouvwa a. N ap mande yo prese prese pou yo libere yo pou nou. Sitiyasyon sa sanble pa dekouraje moun ki opoze a rejim an plas la. Aprè 11 jou nou te okipe beton an e se yon fè nòmal pou n ta kanpe pou n revize estrateji nou yo. Paske san ki koule yo, yo pa ka koule pou granmesi. Manm Emèjans Patriyotik yo pa deside kanpe nan batay la. Vandredi sa a, yo anonse ap sou beton an. Militan yo pa gen lòt revandikasyon, demisyon chèf leta a. Tout mouvman ki pou libere peyi sa a, tout mouvman pou pèp la jwenn jistis nan dosye Petro Caribe sa a, nou menm nou ladan l. Anben pèp la toujou mande depa prezidan Jovenel. Fòse lokatè palè nasyonal la rache manyòk li, se pa yon bagay ki fasil. Yn imaj Peter Bouchon, si yon moun di m pa gade l, sa w voye m al fè? E m ap vin ak yon bagay la a, m menm ekri l. Ayisyen fè gwo bagay nan New York City deja. Ou ka pa konn sa. Men Ayisyen te pou bokou pou fè premye majistra de la ville de New York, David Dinkins. Se Ayisyen ki te ranje, ki te vini a yon blòk. Se blòk ayisyen an ki te vote Dinkins. Epi eleksyon an te trè sere. Donk Dinkins genyen avèk anviwon 45, 45 45 pousan, wi. Li genyen avèk 45 mil vòt konsa. Ok? Lè y al fè dekont la, yo wè se vòt ayisyen. Ok? Nou fini, nou pa ko fini non. Katran Dinkins, Dinkins, se de twa moun la, men Dinkins. E modènize bagay nan konpitè. Lè ou politisyen, pa egzanp, pa egzanp ke si w rele yon politisyen kounye a ou di l konsa ke ou bezwen pou yo repare wout sa la, ok, premye bagay l al gade pou l wè ke nan zòn nan konbyen moun ki te vote. Èske w wè m di w non? So, si l gade li wè ke nan blòk sa li pa gen vòt. Men se sa k fè ke nan milye minorite a, nou pa gen menm sèvis avèk milye blan, paske minorite yo, nou pa reyèlman fè sa ke nou dwe fè. Epi yon lòt bagay ankò tou, m ap, e pou ranfòse sa Redi an, Lè ke elected official yo ap fè fundraiser pou raise fon pou yo reeli oswa pou yo ale nan eleksyon, ou oblije sipòte yo, ou ale nan, gen de lè yo fè gala pou 150 dola, 120 dola. Lè w ale yo wè w. Kounye an la, lè w bezwen yon sèvis, ou gen yon pwoblèm ann Ayiti, ou ka rele Matthew Hughes, e pa Matthew Hughes, ou ka rele Congressman Hakeem Jeffries, ou ka rele Yvette Clarke, paske li konnen ke li gen yon relasyon avèk ou. Men, se sa Martine ap pale di ke fò w kapab fè echanj. Men si pa egzanp m ap bay, moun nan pral nan eleksyon, l ap di, eleksyon isi koute anpil kòb, oke? Moun nan pral nan eleksyon, ou pa menm kapab ba l 100 dola pou kanpay li, epi kounye a la w ap vin mande l pou w di l ke pou l al ede w, pou l al vote yon bil pou ou pou Ayiti. Li p ap okipe w. Vwala, se pwen sa m te vle mete. Rapidman, Doktè Wap, rapidman. Bon, e mwen menm, m fokis sou isit. Caribbean Images TV, PeterPouchon.net. Se yon plezi pou 2 atis salye kominote a. We love you e mèsi pou sipò a. M ap pwofite di frè a bòn fèt, semèn pase te fèt li. One love, always. Ali, the king, the one and only. Ali, bonswa. Bonswa mon frè, bonswa. N ap salye ansyen prezidan an, Joseph Michel Martelly, se zanmi nou. E bon nou la, se yon plezi, paske lè nou ankadre konsa, nou byen ankadre. Alright, alright. Thank you, Ali Larivière, Nou Look, Michel Martelly, prezidan konpa, prezidan peyi a. Jojo Lòkè, la familia, bonswa, bonswa. Caribbean Image. Caribbean Image, toujou chaje ak imaj, bèl imaj. Pil gwo djaz, epi Gazzman koulè, ayy, koulè nan djaz la. konstate ke dyaspora pran, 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 pran sa k ap pase an Ayiti a an men. Paske sa k ap pase an Ayiti a, se pa yon bagay ki fasil. W ap, gon afè de peyi lòk k ap pale la. Pa egzanp, 6, 7 fevriye sot gon peyi lòk. Jiyè dènye, 6, 7 jiyè te gen yon peyi lòk. Mentnan, 17 oktòb te gen yon peyi lòk. Donk w ap imajine w tout tan sa yo ki pase, gon pakèt moun ki vin plis nan mizè chak jou. Donk si dyaspora li menm te kapab mete tèt yo ansanm, te kapab fè yon entèvansyon oprè de dirijan nou gen an Ayiti yo, li te kapab ede peyi a sòti nan enpas difisil sa ke l ap travèse a. Mèsi bokou. Dakò, mèsi. Right here, Caribbean Image, nou nan kache. Pwofesè Perez, sa k ap fèt? Bonswa Peter, kouman w ye? Caribbean Image, nou di w salu, ke nou nan kache aswè a, ke m ap di espesyalman, se yon biznis ayisyen ki fèt ouvè nan Brooklyn nan, nan Brooklyn nan la. Se sipòtè ayisyen, sipòtè biznis ayisyen, pa paske se sèlman ayisyen, men gen yon rezo sa ke nou di sipòte paske se yon bèl, bèl, bèl biznis ki fèt ouvè. Donk, kòm nou di mesye onè a, mesye Robenson avèk tout Hadley, e felisitasyon pou bèl inisyativ sa yo pran ki pou komite a. Yeah, Peter. Ok. Ki dènye mesaj ou pou kominote ayisyèn? Mwen panse ke sa k ap fèt aswè la nan Brooklyn, mwen kwè ke se yon petèt bagay nou wè deja trè souvan. Men mwen panse ke li toujou bon pou nou kontinye reyini, paske pa konn kilè boul la ap soti. Fò n konsistan. E anpil moun tande nan sa moun yo di so, e an pasan se ke yo wè bagay sa fèt trè souvan, n ap reyini, reyini, men pa janm gen follow up, pa janm gen kontinite nan sa k fèt yo. Men m panse ke pa dekouraje, ke nan petèt nan rankont, rankont, rankont k ap fèt, mwen panse ke gen yon bagay k ap soti kanmenm, ke nou ap vrèman vre, nou ap pa difisil, nou menm ki nan dyaspora tou, bagay la trè difisil jounen jodi a, ke nou wè gouvènman ameriken an extend TPS la pou janvye 2020 an, lòt 6 mwa ankò. Bon, nou konnen ke gen pwogrè k ap fèt, men mwen panse ke nou menm ki vrèman la, ki konsyan oubyen ki vle travay, kontribiye, nou dwe gen yon lòt vizyon, yon lòt vizyon, yon lòt fason ke nou apwoche bagay avèk yon estrateji, paske mond la ap mache rapid, e nou menm tou fò nou fè yon efò tou pou nou catch up, pou nou lonje lamen tou a moun ki vle travay ansanm. M kwè la Fofo ap travay sou 18 me, fèt drapo. Pale nou de pwogram fèt drapo a. E fèt drapo a nou konnen se yon fèt patriyotik li ye, se yon fèt nasyonal li ye. Nou menm tou nan, nou menm tou ki nan dyaspora tou, pa gen de Ayisyen, pa gen de drapo, nou menm tou nou se Ayisyen. E sa rantre nan kilti nou tou. E malgre ke nou nan dyaspora, nan dezyèm depatman, jan yo rele l la, mwen panse ke nou dwe selebre kilti nou, mizik nou, art, spò, e edikasyon, lang nou, tout ki se kreyòl, ke isit nou gen, fò nou pwomote lang kreyòl la e kilti ayisyèn nan patou kote nou pase. E m panse nan dyaspora tou, nou gen pitit, nou gen fanmi, nou pa kite eritaj sa pase inapèsi ke m panse ke li trè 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 enpòtan ke 18 me ane sa 2019 la, ke kominote ayisyèn nan espesyalman nan New York City, ki se e tout semèn 18 me a, depi le 13 me jiska rive le 19, nou rele ke Awareness, Unity Awareness Week for Haïtiens. M panse ke nan jou sa, 18 me a samdi, nan Cristo Rey Brooklyn, nan New York, Cristo Rey High School Brooklyn, ki nan Foster Brooklyn Avenue, n ap fè yon aktivite pandan tout jounen an, kote ke Ayisyen, frè e sè, e lòt etranje, lòt moun ki renmen Ayiti, ki se renmen lakay, ap vini pou vin aprann kilti nou tou, pandan nan maten, e nan apremidi vè 5 è, n ap gen yon showcase kote ke nou pral vrèman vre avèk atis ayisyen e lòt powèt ayisyen, ap gen chans ke pou wè kilti ayisyèn nan e nan gran, gran, gran valè. Ok. Ki mesaj pou kominote ayisyèn nan avèk 18 me 2019? Non, l'union fait la force, se sa ki nan flag drapo a, l'union fait la force. E m panse ke lè nou ansanm, nou met tèt nou ansanm, m si e sèten ke gen anpil bagay nou ka fè e nou dwe fè yo. E ankò, pa dekouraje, never give up, paske chanjman fèt avèk moun ki kontribiye nan sosyete a. Mèsi bokou, pwofesè Perez. Se yon plezi, Peter, e keep it up, good job. Caribbean Images avèk pwofesè Perez, Life of Hope, nan Brooklyn, New York. Kache, Brooklyn, Caribbean Images, rete branche. Peace, peace. Nou nan Kache, New York City, gran aktivite k ap fèt kominote a. Medam e mesye, vin sipòte Kache. Kache se plas kominote ayisyèn nan, 2192 Flatbush Avenue, 11234, Brooklyn, New York. sa k ap fèt kominote a, vin sipòte kache pou tout maryaj, kominyon, gradyasyon, batèm, anivèsè, repast, funeral, you name it, right here, fotografi, videyo, bon manje nan Kache Restaurant, vini la, vin sipòte Kache Restaurant. Rete branche, Peter Pouchon. Bon, non pa m se Erzène Clergé, m ap pwofite pou m envite nou tout nan yon sipèb demi maraton ke Les Cayes Marathon ap òganize nan jou k ap dimanch 14 avril 2019 apati de 6 è 30 nan maten. Kous la ap kòmanse Kavayon pou l vin fini Kafou Orèl. N ap envite tout atlèt ki enterese nan aktivite kouri, kit ou nasyonal, kit ou entènasyonal, kit ou pwofesyonèl kou amatè, n ap tann nou tout dimanch 14 avril 2019. An gwo, mwen menm m ap di nou se yon wikenn espesyal ke l ap ye e m ap tann nou tout Okay. Pou plis detay, nou kapab rele nou nan 509 42 25 56 17. 509 42 25 56 17, sa se nimewo lokal nou, oubyen ou kab rele nan nimewo entènasyonal la ki se 9 17 405 88 34, oubyen pou plis detay ou kapab vizite nou sou sit entènèt nou ki se www.lescayesmarathon.com. Apati de la, ou kab gen yon ide de kisa k ap fèt, kijan ou kab patisipe, kijan ou kab kontribye. E kòm mwen di w, e maraton an deja fin planifye, se dènye ti pwen n ap mete la pou evènman an rive reyalize. K ap dimanch 14 avril 2019, apati de 6 è 30, m ap tann nou tout. Be sure to watch PeterPouchon.net on Facebook, YouTube, and Instagram. Person we haven't thanked yet, which is Phil Solages, right? This is the guy behind the scenes. He's the guy helping the community. Caribbean Images, Peter Pouchon, n ap remèsye w pou atansyon. Se pwogram pa w, Caribbean Images on the web, peterpouchon.net, on Facebook, Twitter, Instagram. Sipòte pwogram sa, toujou branche Caribbean Images, se pwogram pa nou, Peter Pouchon. N ap raple w 50 an, 25 ans au service de la communauté haïtienne. Thank you so much for all the supporters of Celebration Caribbean Images. N ap remèsye w pou tout sipò, tout sponsor, Dr. Kishin Almasy, le médecin de la communauté haïtienne. Mil mèsi. N ap remèsye Hair First, Nerland Malvoisin, George Horse. Thank you so much. Tout sipòtè nou yo, tout honorees yo, tout komite ki te sipòte gran selebrasyon Caribbean Images. N ap raple w, n ap kite w avèk Caribbean Image. Trè byento, se pral selebrasyon an fèt drapo nan Brooklyn e anpil aktivite. I wanna thank Caché, New York City, Hadley, Robinson, tout ekip Caché ki te ban nou bon sèvis pou selebrasyon Caribbean Images. Until next time, Peter Pouchon, your host. Peace. Genyen sans ankò. Lè w reflechi, ou ka di pa gen chans pou ou. M ap konseye w remèt vi w bay Jezi. Se sèl zanmi ki p ap jamè lage w nan wout. Tout fado yo, lage yo nan pye li. Lavi a di epi li gen danje ladan l. Fòk ou lite frè m sè m pou w ka rive. Sèlman Jezi ka fè vi w pa pase mal. Kenbe l pi fèm pou w kapab. We want to thank you so much, Peter Pouchon. I want to thank you all. See you at the big event, Gala Caribbean Images. Until next time, Peter Pouchon, thank you. Peace, peace, peace.